Alò, sa pral depan de lè n ap swiv Randevou Mizik k ap pote lakay ou akò anndan gam 2 la. Nou te pran lavanyè. Ok, nou te pran lavanyè, men nou potko pran akò la. Gen yon zanmi ki di l ap tann gam 2 isi an. Enben, n ap pote tout pou ou. Apre nou fin pran tout gam nan blanch yo, nou pral pran tout nwa yo tou pou n pa kite okenn lakin. Apre sa, pou nou atake yon lòt chapit. Non, n ap pral, apre gam majè, nou pral atake gam minè. Paske nou pa ka fè gam majè san nou pa fè gam minè. San pli tarde, n ap antre. Menm prensip mwen te ban nou an. Premye prensip se fòmil lan. Fòmil lan se yon majè plis de minè plis de majè plis yon minè plis yon diminye epi ou pran l a loktav. Ok? Ann aplike akò yo kounya. Nou ap antre nan akò, nan gam la, se yon majè. Enben, premye akò n ap pran an l ap yon majè. Se La. La majè, plis de minè, nou gen 1, 2, 1, 2. Pa bliye m te di, yon ton dwe tonbe antre 3 e 4, antre 7 e 8. Depi l pa tonbe la, ap genyen alterasyon. 1, 1, 2, nou wè ton ki tonbe antre 2 e 3. La nou wè gentan pral gen alterasyon. Dezyèm nan se si. N ap gen si minè. N ap gen si minè. Ok. Si minè. Epi, apre si minè, nou pral genyen ti bonòm sa ki pral pran nesans piske ton an tonbe antre 2 e 3. Ou pral gen do dyèz minè. Do dyèz minè ou re bemòl minè. Ok, re bemòl minè. Ok, re bemòl minè, eskize m, ki pral pran nesans e. Ok, epi nou pral genyen, e apre sa, nou pral genyen de majè ki pral vini apre de minè yo, se re, re, re majè, epi mi majè. Men ni 1, 2, 3, 4, 5. Kounye a la, antre 5 e 6, ton an tonbe la toujou, li pa respekte. La ou pral gen varyasyon e alterasyon ki pral pran nesans, w ap gen fa. Fa sa a, li pote non fa dyèz. Piske se li menm ki sizyèm, n ap gen fa dyèz minè. Se li menm tou ki sòl bemòl minè. Aprè nou pral genyen e sòl dyèz diminye. Sòl dyèz diminye, ok. Se li menm tou ki la bemòl diminye, epi ou tonbe sou la mezanmi. Ok, nou tonbe sou la. Ann repran se la, si, e, do, re, mi, e, fa, e, sòl diminye, epi ou tonbe sou la ankò, mezanmi. Mezanmi, se tout sa n te pote pou ou. Yè swa nou te an dirèk, kote ke nou t ap trete yon sijè. Se konsa nou pral fè l. Nou pral gen lòt ti bagay. Pi devan, pa bliye n ap pale non chanèl la se Richesse de soi, sa vle di ke ou kab jwenn anpil konesans nan Richesse de soi. Randevou mizik se anndan Richesse de soi li ye. Randevou piano. Ok, se anndan Richesse de soi. Sur ce, n ap tyen a salye moun sa yo ki se Jean Claudy Dupervil, Estima, Kerwens, e Amos, e tout moun ki nan kay yo. Aprè, n ap salye pastè Felipe nan Chili, pastè Henri Marc François, ki Ayiti nan Legliz Evanjelik de la Gras, Stildoz Production, k ap fè yon travay serye nan legliz la, k ap pwomouvwa jèn yo. Epi, nou p ap. pap bliye salye manman nou, Raymond Charles, e William Lelek Ayiti, sè m, frè m, Alison, Deborah, e Bebeli. Epi an dènye lye, m pap bliye salye madanm mwen, Désir Schneidy Lele. Ou se kè m, mwen renmen w anpil. Ban mwen, kisa m ta bay la? Ban mwen, ban mwen si m ta bay yon ti Alison. 1, 1, 1, 1, 1. Sa se yon ti Alicia Keys, m pa tèlman jwe. Li di, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Mezanmi se la nou prete fè. Ke Bondye beni w, pa bliye toujou fè pèmiso, mache a maskaliya w. Ke Bondye beni w.